Bonjou, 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 bonswa. E sa depann de lè n ap tande m la. E gen moun k ap ekri m, yo di m poukisa ke m renmen mete kepi. Ou konprann? Gen moun ki vle konnen poukisa m renmen met kepi. Ou konn poukisa? Men ni. Mavid! Wè di mwen tèt mwen? Mavid, pou rezon sa m met kepi, tande. Epi veye kò nou. Ban m di nou, kontinye abòne, pataje, like, epi travay la pou nou ede nou avanse avèk li menm. Dakò? Se ke m vin di nou, si tankou nou wè epizòd yo pran tan, nou poko ka jwenn epizòd 7 lan, se paske moun yo al travay. Pandan y al travay la, se chak samdi nou toujou wè. Nou konnen, nou pa nan peyi nou, fòk nou oblije degaje. Men, epi tou, prensipalman nou poko gen pwòp kamera pa nou, ki fè ke nou pa jwenn epizòd yo dri. Kontinye priye pou nou, pou nou kapab gen pwòp kamera pa nou, aprè sa n ap jwenn epizòd yo chak 3 jou. N ap travay di pou sa. E pou le moman, pa dekouraje avèk nou. Pa dekouraje paske nou poko gen kamera pa nou, se yon moun ke nou peye, ki pou filme pou nou, ki pou fè tout bagay yo pou nou. Ou konprann? Moun nan nan peyi a, jis se pa yon moun ki gen tan tou, se chak samdi li gen tan. Sa k fè ke nou pa jwenn epizòd yo dri. Priye Bondye pou nou, pou nou gen pwòp kamera pa nou, pou nou kapab travay di. Lè nou gen kamera pa nou, n ap jwenn epizòd yo chak 3 jou. M di nou a, mèt make sa, chak 3 jou, n ap jwenn epizòd yo. Dakò? M di mèsi avèk tout moun. Pasyans. Epi n ap rive. Dakò? Pa bliye non. Epi abòne, pataje. Se sa n ap fè m fè? Se atis pa nou, Dominique.